mwen konnen w prese kanpe la. Jodi a mwen vini avèk yon resèt natirèl pou maladi grip. Èske w te konnen depi w rive nan mwa novanm, desanm, janvye, fevriye, mas, anpil moun pral malad? Si w ap viv nan peyi twopikal yo, men kòman pou w prepare resèt pou grip la. Ou bezwen langlichat. Li bouste sistèm iminite w, li bon pou tous, li bon pou grip anpil. Ou bezwen asòsi. Li lave san w, li bouste sistèm iminite w, li bon pou anpil lòt maladi. Sitwon, li gen anpil vitamin C ladan l, depi w rive nan sezon grip, ou fèt pou w toujou konsome ji sitwon. W ap pran grenn sitwon an ak tout po, ak tout dlo, w ap pike l, w ap mete toule 3 bouyi ansanm, w ap fè yon enfizyon avèk yo. Lè yo fin bouyi, lage yon ti kras sèl ladan l, bwè l maten e swa pou 3 jou. L ap bon pou ou anpil wi. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Pa bliye m vann remèd natirèl pou majorite maladi. Nimewo telefòn mwen 239 410 99 39. Mwen nan vakans pou lè moman, m ap rekòmanse vann remèd natirèl le 3 desanm. N ap wè kote m ye tande timoun yo.